Epi bagay sa yo tou e bagay moun konn pran medikaman pou sa yo tou menn. Non, non, men Jeff, moun konn pran remèd pou wonfle. Jeff, pase m lakay ou, Jeff milyonè m ye, m ka ranfème kay ou Jeff, m ka ranfème kay ou Jeff. Ou, oh, ki doulè ki ta ban move jan sa la? Milyonè sa depi lontan tou wap di sa. On ti patat ou genyen ou milyonè. Oh, oh, ti patat ou genyen milyonè. Ebyen, men, poze tande, poze tande Jeff, poze tande Jeff. Monchè, tout bagay. Ou pa resevwa m byen. Ou pa resevwa, atè ou te sipoze kouche. Se sa k fè w ap di m wonfle a, ebyen. M te sipoze kouche atè a, ou pa gen bagay ou pa menm byen di non, ou panse aswè a m ta pral dòmi sou kabann sa la? Ann kite, ann kite sa. E pa ann kite sa non frè m, m gen bagay m pale avè w men. Kouzen m nan, rele kouzen m nan mwen monchè. Talè frè m, m gen bagay m pale avè w. E mèt kay la gentan vin granm maten an la, misye gentan vin la. Ankò? A monchè, misye, oh, kòman misye gentan vin la? Men sa nèg sa yo, m poko konn menm. Misye gentan vin la granm maten an frè pa m. Ah, se pa yon pwoblèm Jeff monchè. Jeff, n ap kite kay la, n ap kite kay la Jeff. Ou genlè konnen kay fasil nan Sendomeng. Oh, depi m gen kòb. Brother, pa vin kontamine lavi m non frè m. Ok, ban m pale ansanm avè w. Mèt kay la misye gentan vin nan fò n al chanje kòb la. Fò n leve pou n al chanje kòb la. Pa renmen di yo, ta fon ti tann, rele kouzen m nan. Jeff, m pa gen bòs mwen. M bliye bwòs mwen, prete m pa w la, prete m pa w la. Bwòs dan, prete m pa w la. M ka al bwose, rele, rele, rele. Kòman, kòman prete? W ap achte yon bwòs dan, monchè, kòman, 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 Jeff, Jeff, tout bagay pa bezwen achte, Jeff, monchè, oh. Ah, non, non, papa, non, pa gen bagay sa isi, papa. Nou, pa gen bezwen, ok, m ap achte lakòk mwen pou ou. E pa nou de k ap viv la? M ap achte lakòk mwen pou ou, m ap achte bwòs dan lakòk mwen. Jeff, monchè, nou de ap viv, monchè, nou pa pou sa gaspiyaj sa la. Achte bwòs dan. Ah, eh, jiska e bwòs manman m nan m sèvi. Bon, se pa bliye m wi. Ou wè dat manman m mouri, se bwòs sa k toujou la wi menm. Oh oh. Frè m pale avè w deja, m di w konsa, ok m ap achte lakòk mwen pou ou. Ok, kounya, kounya, kot telefòn ou an? Ban m rele misye. Ban m rele kouzen m. Pran telefòn ou an. Kouzen m. Oh, Jeff, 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 fò kite moun dòmi tou wi, Jeff. Fò kite moun dòmi tou wi. Ale monchè, pou n dòmi an tou, fò n peye nèg lakay li an tou. Oh, oh, men fò n sa tann tou. Ban m sa tann tou, oh. Retire kòd ou a m ba w wifi, m ba w entènèt menn. Ah, bon, bon, ok. Nèg la, granm maten sa, ou gentan vin? Ou vini a minwi. Kounye a ou vin granm maten sa ankò la? Ebyen, kisa l ye la menm? Sa l ye la menm? Mwen m di w n ap kite kay la menm, n ap kite kay la. Depi n gen kòb n ap jwenn yon lòt kay. Ou pa gen kòb ou menm? Frè pa m, m di w kay pa fasil isi. Ou gen papye travay? Ou gen garan? Ou gen yon dominiken pou siyen pou ou tou? Poze w non gove non. Ou fè mande enfòmasyon isi non. Mande enfòmasyon. E pa w te rele yon bann moun ou te di w ap desann lakay yo, youn pa reponn ou. E pa mwen menm ki di w vin a bra ouvri. Kouzen w ap mande w pou fè yon semèn. Kouzen m te di m yon semèn wi. Kouzen m te di m yon semèn wi. Al fè yon semèn lakay li non. Men frè m, entènèt la moute, al nan WhatsApp, rele misye, entènèt ou gentan moute. Epi, sa w mete pou al rele wifi, fò n peye l. Ou Jeff, ou entènèt li ye, ou bay on li mete ou vloup vloup on li mete ou vloup vloup m pral peye, sa m pral peye. Ou bay ou pa menm kon segonn ou mete pou m peye l. Oh oh. Son entènèt li ye tou nan kay la, talè m pral moutre w, bon talè m pral moutre w bwat la, m moutre w tout bagay, fò l peye Non men ou pa ka di m li tou nan kay la, bon, bon si se mete w mete l pou mwen, li sou nan telefòn mwen li ye nan kay la. Pa gen pwoblèm, enben ok, m ap retire l. Fin rele rele kouzen w nan frè m. Men ah, yo kòmanse bonè. Men rele misye, men. Pale a misye non frè m, pale avè l. Oh, ou menm ki pou di pale a nèg la monchè. Wi, wi. Wi. Ou nan yon kay, ou nan yon valiz, y ap poze w kesyon kisa k nan valiz lan. Kouzen, kouzen, kouzen! E m ateri kouzen, kouzen, e m bezwen w enpòtan, enpòtan. Vini, vini, ou konnen m pa konn zòn nan. Non, kay Jeff, kay Jeff, Jeff, ti Jeff. M pa konn zòn nan. Men sa m ap pase w misye pou misye ka ba w bagay yo byen. Wi, pou misye ka pran randevou avè w. Men, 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 men. Pale, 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 pale. Sa k ap fèt la bòdè pa m? Di misye devan pale ya. Di misye devan pale ya. Anfòm wi. Ban m di, ou sonje kote w te wè m nan riyèl, ou, lè w te kwaze ansanm avè m, m te di w e nan zòn nan la m rete a. Vini rapid kouzen, vini rapid, vini rapid. E la wi. Egzakteman, kote w te wè ansanm avè m, m te di w konsa, e nan zòn nan la m rete. Kay mwen yon ti jan pi ba, men e la wi. M ap tann ou la. Li gen konbyen etaj? Anlè, anlè kouzen, anlè, anlè. Anlè nou ye kouzen, anlè. Enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm.